Sa w vin chache la, bèl fanm? Ah papa, m gen pwoblèm. Se sa k fè m vin la. Ah, mwen wè w gen pwoblèm vre wi, paske ou pa ka pale san w pa fè sirèt. Non papa, se pa pwoblèm sa mwen genyen an. O bèl fanm, sa se yon gwo pwoblèm li ye wi, lè w ap pale pou dyòl ou gaye, pou pa ka di yon grenn mo ki bon an. Sa se yon gwo pwoblèm. Genlè se yon fo ougan ou ye. Ou chita la ap radote ap di dyòl sirèt, dyòl sirèt. Alòske, se pa pou sa mwen vin kote w la. Si w pa ka rezoud pwoblèm mwen genyen an, ke w di m sa ou fini. Oke madanm, kisa w fè menm? Kisa w genyen menm? O o mesye, se pa ougan ou ye? Ou dwe konnen kisa m genyen wi. Mwen di w kisa w genyen deja madanm. Se ou k pa deside pou rezoud pwoblèm ou genyen an. Sa misye ap di m la a? Anben, poukisa m vin kote w la a? Hein? Poukisa m vin kote w la a? Kounye a w vle se mwen k pou di w kisa m genyen? Bèl fanm, si w pa di m sa w genyen an, franchman, m p ap ka fè anyen pou ou. Oke, ban m di w. M vin kote w la se pou yon ènmi mwen genyen ki rele Anyalèt k ap mache fawouche m tout kote. Menm sou rezo a menm se pa pale. Epi nan moman sa a se li menm k ap mennen. Epi m wè l ouvri yon bèl boutik. M vini la pou m ka kraze biznis li a epi fè l pa janm anyen pou l pa mennen ankò. O madanm Kadilak, gwo malfezan sa ou vle m fè pou Ayisyen parèy ou, k ap fè bon jan efò, k ap vann kilti peyi nou, epi se li menm ou vle kraze? Non, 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 non. An verite, m p ap ka fè sa pou ou. Se vre mwen se yon ougan, men mwen pa malfektè.